Bonswa, byenveni sou chanèl sa. Sa pral depann de lè ou menm w ap gade videyo a. Nan videyo jodi a, nou vin montre ou yon gwo sekrè ki kache nan tout telefòn. Bon, m pap di nan tout telefòn, men ki kache nan plizyè, anpil nouvo telefòn. Se kòman pou itilize de aplikasyon an menm tan. Pou fè sa, nou pap bezwen okenn aplikasyon. Anpil telefòn ka fè l. Ou ka sou WhatsApp epi an menm tan tou ou sou Facebook, ou ka sou Instagram, w ap jwe an menm tan. Si se premye fwa w pase sou chanèl sa, pandan w ap gade videyo sa, tou abòne silvouplè, tou abòne. Se sèl konsa ou kapab ede nou, tou abòne. Nou priye w an gras pou w abòne paske se sèl konsa ou kapab ba nou èd ou. Pou n fè sa, n ap peze nan ti kare anba telefòn nan. Kote lè w sot yon kote nan aplikasyon ou peze l la, pou l tou parèt la. Wè, tankou konsa. Kounya la, mwen si m bezwen al sou WhatsApp epi m al sou Facebook, lè l ouvè konsa ba ou, wè, ou peze kote k make WhatsApp la nèt. Epi tou, ou mete l anlè a. Wè, epi tou, ou chwazi lòt aplikasyon ou bezwen an. Epi m ka sou WhatsApp la, m sou Facebook an menm tan. Epi lè w ap tounen, ou peze ti sa k nan mitan, ti flèch ki nan mitan an. Yon ti bagay ki nan mitan, wè. Ou peze l. Epi, oubyen ankò ou ka fè l, ou peze de ti kare k anlè yo. Ou sou WhatsApp, ou chwazi Facebook. Wè. Se sekrè sa nou te pote pou ou menm ki gade videyo sa. Pa bliye abòne silvouplè, abòne. Se sèl konsa ou kapab ede nou. Abòne silvouplè. Abòne, like, kite yon kòmantè. Mèsi. M konte sou grenn abòne pa w la. Pataje l pou plis moun ka wè l. Mèsi.